paske nou gen yon sitiyasyon de pénurie de carburant ki ap sévi sur le plan national, patikilyèman dans le sud, tablo a kriyan. Li te gentan plis kriyan paske te gen yon pwoblèm Matisan e ki ap pèdire jiskaprezan, ki fè yon enpak koze avèk le tremblement de terre, sitiyasyon an plis grav. Kontrèman a sa ki ap sikile dan laprès, nou menm nan ministè di komès, nou fè obligasyon ansanm avèk le commissaire du gouvernement, lameri, pou nou enspekte ponp yo. Gen 22 ponp aktif, nou tcheke 20, gen 2 ki pa t operasyonèl byen avan paske yo te gen pwoblèm pandan le tranbleman de tè. Pou n konstate ak popilasyon an ke ponp yo a sèch. Sa ki gen ti gazolin ladan l, ki gen ti dizèl ladan l, se rezèv minimal ke ponp lan dwe genyen nan sitèn li pou l kapab jere ijans lè li menm li genyen nesesite pa l. Men pa genyen gaz pou vann. Dezyèm fenomèn ki te trè krisyal e ki te mande otorite yo pou yo aji an sikonstans, se machann k ap vann atravè lè ri. Lalwa entèdi ke vann gaz sou chose yo, ke moun ap itilize pou fè prizan e vant ozanchè avèk gaz la, epi depase pri ke moun pa ta sipoze peye l. Nan sans sa, ankò yon fwa, paske pa bliye, men menm m gen pou m aji avèk konplisite le commissaire du gouvernement nan sans sa, pou n kapab regilarize sitiyasyon sa. Nan ka sa, te genyen mèt ponp ke n te soupsone ki t ap vann gaz a pri fò. Nou te fè dè entèvansyon e nou te mete yon sikilè deyò ki te di moun pa vann gaz nan galon. Ponpis yo pa gen dwa vann gaz nan galon. Pwopriyetè ponp pa gen dwa vann gaz nan galon. Nan sans sa a, lè n te pran enfòmasyon an, nou te eseye arete de twa mèt ponp, de twa ponpis ki t ap vann gaz nan galon. Mèt ponp yo, yo vin trè prekosyone, yo vle kolabore avèk.